Enfòmasyon w dwe konnen pou tout moun k ap fè tramite pou antre fanmi w, pou antre kèlkeswa tip de moun nan, e kèlkeswa tip de viza ke ou gen, w ap fè demand la, w ap solisite pou yon moun Ayiti, ebyen enfòmasyon sa yo nou vin fè w tande, nou vin pataje ansanm avè w, enfòmasyon ke ou dwe konnen. Bonjou, bonswa. Kòman n ye? Sèl fason w kapab fè kè n kontan, fè kè n vibre, se lè w pran yon poz, ou kite yon like sou videyo sa. Epi, lè sa, ou fè kè n kontan, ou fè kè n vibre. Lè sa w pa t manm, ou vin manm. Ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi ou menm, si w pa konn jan pou w abòne, kisa w ap fè? Ou prale adwat la, w ap gade, w ap wè yon ti ekriti wouj ki make s'abonner oubyen souscribe oubyen subscribe. W ap klike sou li, epi w ap retire ti klòch la sou pèsonalize a, w ap voye l sou tout. Epi lè sa, kèlkeswa tip de videyo ke nou lage a, w ap resevwa notifikasyon an. Lè sa a, ou p ap kite yon moun k ap di w, ou p ap kite moun k ap voye moute, k ap ba w fo enfòmasyon. Nou menm, kèlkeswa yon enfòmasyon ke depi w wè nou lage l, se paske nou menm nou verifye l, nou konfime sa k di a se sa. Se sa k fè nou menm, nou pa janm voye moute. Nou pa janm bay fo enfòmasyon. E nou vin fè w tande jan sa ye, se jis pou kapab plis konprann. Nou menm, chanèl pa nou an, nou menm, nou pa nan voye moute. Se sèl bagay n ap toujou di yon moun, pran prekosyon avèk rezo sosyo yo. Paske gen anpil moun, e gen moun nou konnen ki pèdi kòb yo, e gen moun k ap voye moute k ap fè Ayisyen pèdi kòb yo, k ap fè yo sibi, k ap fè yo soufri, e nou konnen nou menm Ayisyen, laplipa de yo, nou manke sa yo rele konsyans. Nou pa gen konsyans. Eben, toutan ke nou menm Ayisyen nou pa gen konsyans, n ap toujou pase mizè, peyi nou p ap janm kapab evolye. Ebyen, videyo sa nou pote pou nou vin fè w tande kòman sèvitè ap esplike ki tip de mezi ke ou pran e kisa w dwe konnen, kisa w dwe fè. Ebyen, kòman pou w kapab fè tramite pou moun Ayiti. Kèlkeswa tip de tramite a, ebyen, ki pwosesis, pa ki fason, pa ki mwayen ou dwe pase. Se sèl bagay n ap mande w pou w kapab konprann videyo a, w ap kapab tande videyo a de kòmansman jiska lafen, jis pou kapab gen bon enfòmasyon. Epi, gen kèk ti enfòmasyon ke ou menm, si w bezwen, ou kapab antre nan kontak avè nou tou. Nou menm, nou pa fè tramite pou moun. Nou ka ba w yon enfòmasyon. Nou menm, nou pa fè tramite pou moun, nou toujou bay yon moun yon konsèy, jis pou kapab pran de prekosyon pou w kapab pa pèdi lajan. An nou antre nan detay la, mezanmi, ansanm avè m. N ap mande w swiv videyo a jiska lafen, jis pou w kapab konprann epi pou w kapab gen ide de sa k ap di a. Byen, m salye nou e m espere ke nou deja branche e lè a pa fè nou defo. Bueno, distans pou m gentan rive nan lokalite m, lakay mwen, l ap pran m yon ti kal de tan. Pou rezon sa a, jodi a, m ap kenbe nou enfòme sou yon sitiyasyon pou tout moun ki pral aplike nan regwoupman familyal pou pitit yo. Alò, gon yon gran esplikasyon ke m vin bay la. Gen 3 tip de viza. Se yon viza ki disponib an 3 pòsyon, ke nou konnen ki rele viza rezidans tanporè. Men, viza sa a, li gen viza rezidans tanporè pou moun k ap travay, li gen viza rezidans tanporè pou moun ki genyen kanè 1 an e pou moun ki genyen definitif. Aprè, li genyen viza rezidans tanporè pou moun ki vle vin etidye. Se 3 ke l ye. Premye a, se pou moun k ap travay. Dezyèm nan, se pou moun ki gen rezidans oubyen kanè 1 an. Twazyèm nan, se pou moun ki vle vin lekòl. Gon esplikasyon klè andedan chak grenn sa yo. Men jodi a m pral pale pou manman ak papa yo. Manman ak papa. M pa kwè ke m pral fè anpil tan ke 30 minit senpleman. Si w ka ede nou pataje pou plis fanmi tande, se pi mye. Dakò? Mèsi pou konpreyansyon w. Tande byen. Tout timoun ki genyen 18 ane pou rive jiska 24 ane bezwen enskri nan yon lekòl, se swa nasyonal nan Chili ki rekonèt pa Leta chilyèn, oubyen nan yon inivèsite. M ap repran. Tout timoun ki gen 18 ane pou rive jiska 24 ane, w ap fè demand pou li, ou gon grenn dokiman ke w pral bezwen ki rele Certificat de matrícula. Si w pa genyen l, l ap enposib pou w aplike pou timoun sa a. Dans ce cas, ou dwe dirèkteman dirije w nan yon etablisman deta pou w enskri timoun sa a, oubyen tou dirije w nan inivèsite pou w enskri timoun sa a. Sa nou klè sou pati sa a. An nou ale kounya nan kesyon lajan, nan kesyon pou n pwouve mwayen ekonomik nou. Tout timoun de 0 a 17 ane ou pral aplike pou li, demand ou an se viza reyinifikasyon familyal. Tip de demand lan rele solicitud reunificación familiar. Sa se tip de demand lan. Men, èske papa ak manman ap gen bezwen kòb pou yo aplike pou timoun sa yo? Non. Ou pap bezwen lajan. Difèt ke timoun nan minè, li de 0 a 17 an, lè w ap aplike pou li, ou pap gen bezwen pwouve mwayen ekonomik ou. M ap repete, tout timoun de 17 De 0 a 17 an, ou pap gen bezwen pwouve mwayen ekonomik ou. Ok? Ou pap bezwen bay oken papye pou pwouve mwayen ekonomik ou, sa se pou timoun senpleman. An nou di kounye a, si w ap aplike pou timoun nan akonpanye ak manman l, lè sa w ap gen bezwen pwouve mwayen ekonomik ou. Rezon an se paske l ap akonpanye avèk manman, difèt ke manman ap gen bezwen pou pwouve mwayen ekonomik ou. Tout moun k ap aplike pou yon timoun ki depase de 18 an a 24 an oubyen manman l ki gentan majè, ou menm k ap aplike a, w ap bezwen pwouve mwayen ekonomik ou. Okey? Kounye a, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou m mansyone, Nan moman ke w ap fè demand lan, fòk dokiman w ajou. Kèlkeswa w se yon moun ki te posede yon viza, kèlkeswa w se yon moun ki gen definitif, fòk ou gen kanè w nan men w ajou. Fòk dokiman w yo ajou. Mwen pa konnen si ke tout moun byen konprann. An nou di kounye a la, si w ap aplike pou madanm ou, senpleman pou madanm ou, w ap pwouve mwayen ekonomik ou. Ok, w ap pwouve mwayen ekonomik ou. Si w ap aplike senpleman pou pitit ou de 0 a 17 ane, ou pa gen bezwen pwouve l. Men si w ap aplike pou pitit ou de 18 jiska rive 24 an, ou gen 2 bagay w ap bezwen pou fè. Non senpleman w ap pwouve mwayen ekonomik ou, e timoun sa a fòk li enskri nan yon lekòl nan Chili, e lekòl sa a leta dwe rekonèt li. Oubyen timoun sa a fòk li enskri nan yon inivèsite Chili e inivèsite sa a fòk leta rekonèt li. Se totalman ekstrèmeman enpòtan. Kounye a gon bagay ke m vle di. Èske se ou menm ki manman an k ap aplike? Èske se moun ki Chili a k ap aplike pou moun ki Ayiti a? Non, se pa konsa ke l ye. Se moun ki ann Ayiti a, moun ki Sendomeng nan, moun ki Kanada a, moun ki Lafrans lan, se moun ki andeyò Chili a, men ki ap aplike. Moun ki ann Ayiti a gen 2 fason ke l ka aplike nan viza sa a. Premye fason an, se ke li ann Ayiti, li pa gen moun Chili, li ka aplike l pwouve mwayen ekonomik li pou kont li. Pou kont li. Paske li ap vin Chili men nan entansyon pou l vin rete. Se swa li montre kòman l pral ka vin rete. Men kounye a, pou nou menm ki gen fanmi nou Chili, oubyen ou menm ki gen fanmi w ann Ayiti, ebyen moun sa a k ap aplike ann Ayiti a, se pa rapò a manman l ke l gen Chili, pa rapò a papa l ke l gen Chili, ki fè ke l ap aplike, oubyen pa rapò a madanm ni oubyen mari l. Ebyen, pou rezon sa a, moun ke l di ki Chili a, se pa ou non k fè demand lan, se moun ki ann Ayiti a k fè demand lan. Men moun ann Ayiti a, difèt ke l di, yo mande l ki moun ou gen Chili? Li di l genyen mari l. Yo di ki dokiman mari w genyen? Rezidans definitif. Li pran rezidans definitif pou mari l. Kounya a, yo pral mande l mari l pou mari l bay sètifika rezidans lan, pou mari l bay premye paj paspò l, pou mari l bay sedola l, ok, kanè a, tou lè de bò. Pou l kapab aplike. Ok? E yon fwa kounya li fin pwouve dokiman sa yo, kounya yo pral mande l, pandan w ap vini an, sou ki mwayen moun w ap vin manje, w ap vin dòmi, w ap vin leve? Ou gen kòb ou pou manje, pou bwè, pou peye kay ou, pou rete nan Chili a? Yo ba l 2 opsyon. Ou gen lajan w oubyen se yon lòt moun? Li di non, se mari m wi k gen kòb. Ebyen, difèt ke l di se mari l, mari l kounye a gen 5 mwayen l pral pwouve ke l gen mwayen. Se swa premye mwayen an, li pwouve likidasyon de sueldo l, oubyen si l pa vle bay li, li ka bay sètifika kotizasyon l. Si l pa vle bay sètifika kotizasyon, li kapab bay sa yo rele, nou gen likidasyon de sueldo, sètifika kotizasyon, li kapab bay sètifika antigwedad laboral li. Li ka bay 3 dokiman sa yo. Gen 2 lòt ankò, si mari a se yon nèg ki gen biznis, ki se yon antreprenè, li ka bay papye ke l peye IVA nan biznis li. Si mari a tou kounye a se yon moun k ap travay avèk boleta honorario pou pwòp tèt li, li ka pwouve l avèk anual de boleta honorario. M espere ke fanmi k ap aplike yo, pou nou pa aplike avèk neglijans. Mwen gon grenn bagay ke m pral mansyone a tout moun k ap tande m la, silvouplè. Silvouplè, kèlkeswa peyi ke w ta ye la a, se youn w ap bay ladan yo, w ap chwazi sa k pi bon pou ou a, sa w genyen an. Tande byen. Demand lan pi fasil, men l kapab pi konplike nan lavi w si w pa pran prekosyon. M ap di w sensèman, lè OIM te la, li te jwe yon gran wòl nan lavi w. Poukisa? Paske Chile Atiende, ban m pran sou Chile Atiende. Lè w te konn al fè demand definitif nan Chile Atiende, toutotan w pa konpli a tout dokiman w, li pa t konn resevwa dokiman yo nan men w. Men kounya, ou ka fè demand ou jan w vle, kan w vle, ou fè l jan w vle. Nan moman kounya w pran pozisyon pou fè l jan w vle, se pou ou l pi pa bon. La nou dwe pridan nan pati sa a. Lè OIM te la, OIM te ankouraje nou, OIM te yon gid, OIM te sipòte nou pou n te kapab fè dokiman yo byen. Ki moun ki jwe wòl Chile Atiende kounya? Ki moun ki jwe wòl OIM kounya? Se moun k ap ede w yo. Sa yo pou pa bò isi. Moun k ap ede w yo. Mwen menm ki ap ede w la, m vin jwe wòl OIM. Mwen dwe w esplikasyon, mwen dwe w pou m di w tout dokiman ke w dwe bay yo, e m dwe w pou m ankouraje w pou fè l, e m dwe pèsiste pou fè l. Si dokiman w fini, mwen dwe w pou m di w li fini, si l mal fèt, mwen dwe w ke pou m di w li mal fèt, mwen vin jwe wòl OIM. M pa konn si nou konprann. Rezon poukisa. Anpil Ayisyen lè l nan nesesite, li pa vle fè sa yo di l fè. Li kapab pran desizyon pou l fè tramite a nenpòt ki fason. Non. Tout dokiman yo mande nou kòm obligasyon, nou dwe jwenn yo nan moman ke n ap aplike a. Pa fè demand yo avèk neglijans. Pa fè demand yo avèk papye fini. Pa fè demand yo nan ide ke m ap pran yon chans pou m voye bay sa ke m voye ale. Se pou m bay dabò tout sa yo mande m yo kòm dokiman obligatwa, lè ke m jwenn yo mwen poste avèk li kòmsadwa, si yo ta vin rechasa m demen, mwen pral konnen poukisa yo rechasa m. Sa se wòl mwen menm avèk ou. Mwen la pou m ankouraje w. Mwen la pou m pèsiste pou m di w ke men kòman pou l fèt. Se ekstrèmeman enpòtan. Pandan ke l fèt online, vin gen plis danje k ka rive w. M pral ba w youn nan danje. An nou di ke si w vin kote mwen, ou vin kote m, epi w vin fè demand lan, epi w pa konpli a tout dokiman w, ban m di ke w ta manke, prenons pa egzanp, sètifika de sante w ki rete petèt on 3 jou pou l fini. Gen kote w ale, y ap fè l pou ou. Yo pa, yo pral poze w kesyon, sètifika a manke 3 jou pou l fini, bagay konsa pa konsène yo. Men lè sa a, yo fè l pou ou paske yo menm yo bezwen touche w lajan. Yo pa wè w. Yo pa wè ke yo pral rechasa w. Se sa k fè ke yon konpatriyòt ayisyen parèy mwen k ap resevwa m jodi a, kèlkeswa kote w ye, moun ke w chwazi ki pou travay pou ou a, se ou menm ki pou konfye w nan li e asire w ke l ap ba w esplikasyon. ki fyab. Sa se yon konfrè ki ta dwe bloke wi. Moun sa ta dwe tou bloke. Ou konprann? K ap fè dezòd sa. Ou konprann sa m di w la? Ou asire w ke esplikasyon l ap ba ou a fyab. Moun k ap ede w nan demand lan, se pa li k ap ba w viza a, men l se yon gid. Li se yon moun k ap kondwi w d'une manière pou w ka fè l byen, pou w ka fè l pwòp. K ap ankouraje w lè w vle fè neglijans, k ap veye sou ou lè w vle pa bay tout dokiman yo, e ki toujou ap veye tou a chak fwa gen aktyalizasyon nan sistèm nan, a chak fwa yo chanje yon bagay, a chak fwa yo ogmante yon dokiman. Sa m ap mande frè m, sè m ayisyen k ap tande m, sitou w nan Chili, ou menm k ap fè neglijans, demand lan pa fèt ak papye fini, demand lan pa fèt avèk papye ki moun ki antramite. Si w antramite, ou p ap kapab aplike. Si tout fwa ou gon kanè fini, dokiman w fini, ou p ap kapab aplike. Lè ke w ap aplike, fòk ou aplike avèk dokiman w ajou. Tout dokiman w sipoze ajou. Tout dokiman moun an Ayiti a dwe ajou. Tout dokiman moun ke l gen Chili a dwe ajou. Wi, Pierre Louis, ou kapab aplike kote w vle. Paske l fèt online. Ou ka aplike an Ayiti, ou ka aplike Chili, si w Kanada ou ka aplike, si w Brezil ou ka aplike, nenpòt lè ou kapab aplike. Gen youn nan esplikasyon anpil moun ap poze kèt yo, èske paspò a ap toujou bezwen 24 mwa? Monchè pou le moman mwen poko gon repons final sou kesyon sa li rete on gran dout pou nou tout. Men alò mwen ekri ministè la, map espere ke yo reponn mwen, yo poko. Men yon fwa yo reponn mwen map kapab vin konfime w. Men atansyon, yon fwa yo vini tou a tout aktyalizasyon map ka vin di w si gen aktyalizasyon. Men pou le moman, ann kenbe l sou 24 mwa. Pou le moman ann kenbe l sou 24 mwa. Pou moun ki minè yo. Ann kenbe tout timoun minè yo sou 24 mwa pou le moman. Ann konsidere l toujou sou 24 mwa pou le moman. Men moun ki granmoun deja yo, ki gen 18 an deja yo, ki deja gen 24 an deja yo, pa yo a sipoze 12 mwa avan l fini. Poukisa l dwe 12 mwa avan l fini? Paske prensip ki te etabli oparavan pou yon viza etidyan, pou yon viza travay, dans ce cas, rezidans tanporè tou kon lyen fanmi an, se te toujou 12 mwa avan l fini. Poukisa? Paske viza a y ap ba ou a, se yon viza pou 12 mwa. Yo p ap ba w yon viza 12 mwa, y al mete l sou yon paspò k gen 11 mwa. Sa pa fèt. Èske nou konprann? Tout moun ki marye dwe pwouve ekstrè ak maryaj yo. Tout moun, tout moun ki granmoun dwe pran vaksen an. Pou timoun, m ka konprann poko genyen l, men granmoun yo dwe pran vaksen an kòmsadwa.